Mwen bese m byen ba pou m prezante eskiz mwen bay zanmi m sa a, frè m sa a ki rele Dera Simon Dieuseul. E m desann mwen, mwen koube m byen ba pou m prezante eskiz mwen tou bay lafanmi Dera. E pa rapò avèk sa nou devlope kòm relasyon, jodi a m santi m wont e m santi m tris pou m wè se mwen menm ki pote wonte sa a bay Dera e pou m pote tristès sa a bay fanmi Dera. Bagay la se kisa l ye? Mwen te genyen kèlke jounalis nan radyo a petèt ki te gen kèk pwoblèm. Kòmanse sou ou lè sa ou te CG, kounye a ou vin DG. 102.5 FM, le zénith de la radio différente. Mwen, nan yon semèn, mwen te di m ap òganize yon retrèt. Yon retrèt ki t ap dire 2 jou, 3 jou, eskiz mwen. Ki t ap dire 3 jou. Mwen te di n ap fè retrèt lan apati de, kòmanse apati de Sodo avèk Club de Cameroun. Nan menm semèn sa a, m te planifye m fè moun pran kontak responsab radyo yo, pran kontak avèk responsab Kamewoun yo, pou nou te planifye pou n fè retrèt la. Epi menm moman an, m te rele senatè Dera pou m te mande li èske l prè pou l ta resevwa nou lakay li pou nou ta òganize yon retrèt. Men sepandan, genyen yon gwoup nou fè pou radyo a, si se yon gwoup jounalis, ou menm mwen te pale avèk ou, mwen te di w senatè Dera prè pou l resevwa nou, ou te anonse sou gwoup la men yon retrèt k ap dire 3 jou, jounalis ki vle ale, ki vle ale ansanm avèk nou, li mèt ann ale. E epi, m vin òganize retrèt la. Retrèt la te kòmanse kay Dera. Se te yon retrèt m t ap fè, epi nan moman sa a tou m ap tou pwofite pou mwen remèsye Henri Guerrier ki te rele mwen, ki te di m frè m, m di ki frè m? Èske sa Kal ap di yo la se verite? M di non, m pa ann Ayiti non, sa k pase? M di Kal ap di yon pakèt bagay la wi. Epi li di pa gen pwoblèm, m ap anrejistre l epi m ap voye l ba ou. Epi mwen m pa konnen gen yon pwoblèm ant nou menm avèk Kal. Epi apre sa m te gen yon rankont, m al kontinye nan rankont la. Apre Henri vin rele mwen, li mete m sou liy nan avèk Kal. Kal ap eksplike m yon seri de bagay tèt anba. E m pa konn kote li jwenn avè yo. Kòm li gen plan li. E mwen menm, gen anpil moun ki pale avèk mwen. M pral pran deklarasyon Kal yo pou sa y ye a. M pa pral akize pèsòn moun. Si l fè yon deklarasyon politik, m ap pran l pou politik. Si l fè yon deklarasyon poutèt pa dwat, m ap pran l poutèt pa dwat. Gen de pafwa, gen de moun ki bwè, li pran pòz li sou pou l ka fè pase yon mesaj. Gen de pafwa, gen de moun ki pran pòz fou l pou l regle yon bagay. E kòm li fou, m ap trete avè l an moun fou tou. E paske jodi a mwen di tèt mwen, m bay twòp gabèl nan radyo a, a chak moman yon jounalis l ap fonksyone avèk ou, li gen afè kòb li dwe enstitisyon an, epi lè l chwazi l ap sòti, li kreye yon fòm pou l sòti. Donk se malere. Travay m ap fè a, m ap fè yon travay difisil. M konnen ap gen de moun k ap renmen m, ap gen de moun tou ki p ap renmen m. Men se pa yon pwoblèm. Kounye a nou sot nan retrèt la, n ale Club de Cameroun. Nou menm kòm moun ki te nan retrèt la, m te planifye avè nou, m te fè nou mete Kal nan yon komisyon miray pou jere jèn, e jere moun yo, jèn jounalis yo te fèk pran nan radyo a, te fè Fedlin, tout moun sa yo te lan komite ki pou te jere moun sa yo ki te lan Kamewoun ansanm avèk nou. Pa janm trete bagay mistik avèk Kal. Konvèsasyon m pa janm gen rapò avèk Kal sou kesyon mistik. M pa janm, Kal pa janm trete bagay mistik avèk mwen. Se te yon retrèt m ap òganize, se te sòti Kaldera, n al benyen nan so a, sòti nan so a, rantre Club de Cameroun. Sa bagay mistik bezwen la a? Ki rapò ki gen avèk bagay mistik? Mwen eksplike bagay la kisa l ye. Kal se yon moun ki vin travay avèk mwen nan radyo a, petèt ki gen yon konpòteman ki rete a li menm. Men a chak moman pandan 2 zan Kal gen nan radyo a, pandan 2 zan sa l gen nan radyo a, Kal bay demisyon nenpòt 3 fwa. Bon, m p ap rete sou sa. M pa pral pale twòp sou kesyon bagay Kal la. Premye bagay m ap di Kal, se te yon retrèt m t ap òganize. Si tout fwa, jodi a, ou ta dwe radyo a yon kòb, paske petèt ou te di ou bay demisyon w, san ke w pa remèt kòb la ou vle ale, jodi a ou chwazi w fè yon deklarasyon, ou konprann avèk deklarasyon w lan pou fè anpil dega, ou ka fè dega sou tèt ou, men ou p ap fè dega sou mwen. Ou p ap fè dega sou moun ki ap travay nan Zenith. Lè w ap chache asosye Dera, ou chache bay yon prèv, paske ou konnen Dera se yon òm mistik. Se pa Dera sèlman vrèman ki yon òm mistik, m se yon òm mistik tou. Men èske m konn trete mistik avèk ou? Èske espas mwen t al avèk ou a se nan espas mistik m t al avèk ou? M t al avèk ou Club de Cameroun. Ki rapò ki genyen avèk bagay mistik w ap pale la jodi a, yo fè w tounen bèf? Pou listwa, pou laverite, Kal dwe radyo a 55 mil dola. Se sa, se pa yon avans, se yon prè. E lè nou sot nan bagay la, Kal, lè l fin fè prè a, paske ki sa k pase? Pou listwa, pou laverite, fò m di moun yo, Radyo Zenith, li pa gen yon rantre pa mwa. Dabitid, mwen genyen peye anplwaye yo, swa m peye yo 1 an, oubyen m peye yo 6 mwa, oubyen m peye yo 3 mwa. E tout moun k ap travay nan Zenith jodi a, yo kapab temwanye. Jodi a la, mwen di m pa ann Ayiti, avan mwen menm mwen vwayaje, nou menm kòm reskonsab, m fè nou fè yon pewòl, sa yo rele yon avans sou kontra travay moun yo genyen ansanm avèk mwen. Men se malere, jodi a m ap eksplike dosye Radyo Zenith nan lari. Jodi a Kal gen dwa paske lè Kal te bay demisyon n nan, lè nou sot lan retrèt lan, lè Kal bay demisyon n nan, se paske anbisyon, pèmèt mwen di sa, anbisyon te pouse Kal pou l bay demisyon l pa rapò avèk kantite de kòb mwen menm mwen gen nan men m. E radyo a gen nan men l. Jodi a l konprann gen anpil moun ki ale, ki ale avèk kòb radyo a nan men l, li bezwen ale pou li menm, epi li kenbe kòb radyo a pou l al avè l. M te rele Henri Guerrier kòm moun ki byen avèk Kal, e m te rele Theriel Thelus tou. Mwen te di Theriel, men ki pwoblèm Kal ap ban mwen, men Kal rebay demisyon l ankò. Oke? Mwen rele Henri Guerrier, m di depi Kal ale, li pa ban mwen, li pa remèt mwen 57 mil dola l fè prè a, M ap some l e m ap site l koreksyonèl. Paske se yon krim li ye, ou te bezwen yon kòb pou peye yon, ou di w bezwen yon kay. Eskize mezanmi. M mande nou padon paske nou oblije di bagay la jan li ye a. Dèfwa ou gen dwa ap viv avèk yon moun, ou panse se moun li ye, epi se pa moun li ye, se satan. Sa vle di moun sa an misyon. Lè moun nan konprann kòmsi li ka fè dega sou fanmi Dera, li ka fè dega sou mwen, li ka fè dega sou anplwaye radyo a, se fo. Sa Kal ap di yo la pa gen anyen pou l wè avèk laverite. M pa t envite w nan yon espas mistik. Ou pa t envite m nan yon espas mistik. Ou pa ka pou di pou yo ta fè w tounen bèf, yo fè w tounen bèf nan mitan 63 moun ki te nan retrèt la avè nou. Sa vle di tout 63 moun sa yo, nou te fè yo tout tounen bèf tou. E ankò mezanmi, pou listwa, pou laverite, sa pral gen 3 mwa depi Kal sot nan retrèt la. Si je fè se jodi a Kal ap di ke li yo fè l tounen bèf, li gen kòn k ap pouse nan tèt li, maten l te nan radyo Karayib, e m ta renmen yon moun al konstate pou yo wè kote kòn sa ap bay nan tèt li. Paske lè l t ap pale a m pa t ap tande paske mwen menm mwen di m te an vwayaj, yo te di m jounalis Karayib yo t ap rele m kòmsi pou m entèvyou, men mwen menm lè sa a m t ap dòmi, paske se tou mwen menm lè m gen pwoblèm sante, mwen al dèyè, m al kay doktè. Se pa kay ougan m ale mwen menm. M al kay doktè pou m konn ki pwoblèm mwen genyen. Kòm lè Kal t ap pale a, lè l te kay Dera, li te di li gen yon pwoblèm sik k ap kraze l. Dera avèk sè Dera, yo te boule yon te pou yo bay Kal. M pa konnen kote espas mistik sa a ye, nou te lan mistik avèk Vera, avèk Kal. M pa konnen kote Kal ap jwenn istwa bagay mistik, yo fè l tounen bèf, e kòn kòmanse pouse nan tèt ou. Men m pa pral, mwen m pran l pou sa l ye a, paske gen de moun jodi a ki gen dwa pran l yo sèvi avè l, paske m nan politik. E jodi a Rony Colin li trè sansib. Men mwen menm, mwen di Kal, detwonpe l, mwen menm, apati de semèn sa a la, li gen pou l resevwa yon papye trenbe, se vre, eskiz mwen, parapò avèk yon prè li te fè ki anviwon 55 mil dola, l ap chache yon fòm pou l sòti, epi l ap pran pòz yo ka al fè l tounen bagay. Mwen, mwen te di sa, se Kal e te konstate li te gen yon pwoblèm sante, mwen te kapab, antanke anplwaye m, mwen te prè pou m te ba l yon asistans medikal. Men si Kal jodi a l ap fè mawonaj parapò avèk yon dèt li genyen pou radyo a, epi l bezwen sòti, sa p gen yon pwoblèm. Sa pa gen lontan non depi Kal ap pale, li pa pale sou radyo a. Petèt lè sa m te mande w ou menm antanke responsab, apa m pa tande Kal sa l genyen? Li di Kal di l pa santi l two byen. Depi avan lè n al kay Dera, te gentan di l gen pwoblèm sik. Men si se sik ou a k ap monte nan tèt ou ki vin fè w devni fou, men fou pa w la, ou pa ka pran l pou w ap lage l sou moun, ou konprann ou kapab kraze yon moun pou di, a, entèl al bay nou landyèt mwen a Dera, al bay bon Kal. Yo ta nan pawòl, e pa ka, bon m konn tèt, bon mwen menm, m pa fè kòmsi bagay tounen bèf. Montre m yon moun yo fè tounen bèf deja nan peyi a. M ta renmen wè sa, moun ki tounen bèf la. Epi montre kòn sa k ap sòti nan tèt ou a, montre l. Fè yon foto pou moun Facebook yo lage l. Paske ou ka jèn gason, ou genyen tout pwoblèm sa yo. Ou pa ka viv avèk kèlkeswa moun nan. Ou poko gen 2 zan nan radyo, w bay demisyon pandan 3 fwa. E chak demisyon w bay yo, ou monte yon pwoblèm, men toujou kòb kay ou gen pou peye. Konbyen kay w ap peye nan Pòtoprens? Pou w ap rann mwen menm Rony Colin reskonsab yon radyo m pa menm ap antre kòb ladan l, ou konprann ou ka kòmsi ekonomikman ou kapab detwi m. Ekonomikman ou kapab detwi m. PDG. PDG. Jodi a la, talè, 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 DG, CG. Jodi a la, ou di tèt ou, e tout pwoblèm sa yo genyen an la, pou nou menm nou pran bal. Chak fwa ou pa mande akonpayman medikal pito, sante pito, li t ap pi bon pou ou. Lè sa a, nou ta kab konprann sa w ap di yo, li t ap pi bon pou ou. Mwen menm, mwen malad, nan doktè m ale. M pa al nan kesyon kòmsi pou n ap pale pawòl kòmsi ou t al kay yon ougan, ougan di e manje y ap manje w. Se sa, e sa yo di w. Se radyo a, se moun nan radyo a k ap manje w, ou mechan anpil. Jodi a la, mwen te konn lakay, ou te konn lakay mwen, m ap mande sosyete a padon, m oblije di tout bagay. Si jodi a, chak wikenn, ou menm avèk fanmi w, ou te konn lakay mwen chak dimanch, nou te konn ap dejene ansanm, nou te konn ap dine ansanm, m pa t ba w pwazon, m pa t vann ou nan dyab, se jodi a la a, ou pa vann nan dyab, ou vann nan dyab. Se jodi a la paske w dwe radyo 55 mil dola ou anvi ale, yo vann ou nan dyab yo fè w tounen bèf. Ki lè w ap bèf la pou yo fè foto w, pou yo mete w sou rezo sosyo pou yo wè kal e tounen bèf la vrèman. Mantè! Mantè pwofesyonèl. Ou pa ka viv konsa, ou pa ka viv nan manti. Sa manti ap itil ou? Alò paske w dwe a ou gentan mande anraje. Sa vle di paske w vle peye dèt ou a. Mwen m pa vle kòmsi pou yon moun, pou m pa rive nan nivo ke ou ye a. Sa vle di, se kòb sèlman ou te vin pran nan men m. Gen sa yo rele avans sou kontra ou, gen sa yo rele prè. Sa w gen pou bay nan se siyen yon papye nan radyo a pou yon prè, paske w te bezwen al peye kay ou, w ap peye l. E si pa egzanp yo modere w pou deklarasyon sa w al fè a, e m ta swete nan kòb yo ba ou a, nan kòb yo ba ou a retire 55 mil dola radyo a. Sinon, w ap pran pòz fou, mwen pou mwen menm ou pa fou. Paske si jodi a w pran pòz fou, yon moun ki te konn fè w byen, tankou w te di maten an, mwen menm ak ou se tankou frè, frè nou te konn pale. Jodi a la pou met nan tèt ou, ou bezwen sòti pou met nan tèt ou, yo fè w tounen bèf. M ta renmen konbyen moun ki konn fè moun tounen bèf an Ayiti. Mwen pou m al jwenn moun nan mwen ki ka fè m tounen bèf. Mantè. Mantè ou pa ka bay yon sosyete manti konsa. Yon bagay ki pa egziste pou ap rann li egziste, pou kapab sòti. Wi, wi. PDG, lè m ap tande w la, m genyen plizyè bagay ki atire atansyon m. Ou pale de rapò e konvivyal ou konn gen avèk Carl Dieudonné, e ou pale tou pou di e si misye se yon pwoblèm sante li genyen, entèveni sou kesyon sa, men e ou pale de klarifikasyon mizopwen sou kesyon administrativ ou ap fè la. Paske nou te byen di moun yo ke se pa yon kesyon takotak, paske nan Zenith la, e gen de bagay w ap di, men nou pa pral di tout bagay yo, paske nou pa pral lage administrasyon nan lari, jan w toujou di. E tout sa w di yo, gen de papye, swa avans ou Kal pran ki siyen, de prèv administrativ ki genyen sou kesyon sa? A tout nip li, a tout sinyati l ladan l. Sinon m pa t ap pale de sa, paske y abitye kase ponyèt mwen konsa deja, gen konn pran 4000 dola yo mache, Amerik, gen ki konn pran pakèt lajan epi ala yon chans Rony pa gen la. Ala Rony konnen sa pa gen chans. Jodi a moun, monchè nou gen te vann Desalin mal Le zénith de la radiodiffusion. Nou mechan, mesye nou mechan, mesye nou mechan. Sa a sòti nan Zenith li bay demisyon, ki yon dout lakay moun yo. Sa vle di ke Rony Colin toujou fè chak moun k ap sòti nan Zenith, li plen yon fòmil pou l sòti. Rony toujou koupab. Mesye lè n ap fè sa yo, n ap ranfòse m, paske m ap batay bò kote pèp ayisyen an. M ap batay pou tèt mwen. M ap batay pou pèp ayisyen pou m wè kòman m ka ak pou m rete la. Mwen, m p ap batay pou m pran pouvwa. M p ap batay pou m woule yon bèl machin. M p ap batay pou m gen yon bèl kay. Mwen, bon sa m gen an m reyisi. Nou mechan. Mesye nou mechan. Pou l gen pou l di yon mo avèk nou. Poukisa fè se mwen menm? Mwen menm k ap panse pou nou pou tout bagay nan lavi nou. Lekòl pitit nou, tout bagay. M ap ede nou. M pa gen mwayen pa rantre kòb lan radyo a. M anplwaye yon teknik pou m peye nou kòb 1 an kòb. M gen de jounalis lan radyo a dwe m kòb 30 mwa. M gen jounalis ki dwe m kòb lan radyo a kòb 20 mwa. Paske m pa gen yon antre, m pa ka mete l sou yon bidjè. M oblije pran kòb pa m, m ap envesti lan yon radyo. Yo retire, m kreye sa yo rele yon sous denèji pa m pou radyo a. Depi sou Michel Martelly yo mete kontè radyo a. E jodi a lè m te òganize retrèt lan, m travay nan radyo a. Nou pa aksepte pou m retire sou kòb nou pa rapò avèk kòb nou t ap touche. Jodi a Kal tèlman mechan, mesye nou mechan, Bondye gen pou l pale avèk nou. Bondye gen pou l mete bout paske nou mechan. Paske gen de bagay nou pa ka lage bay sosyete a. Sanwont, Kal se yon sanwont, yon odasye. L ap vini ansanm avèk mwen avèk fanmi l. M pa t janm ka ba l pwazon. M pa t janm ka vann li an dyab. Kal si m vann ou l an dyab. Konbyen kòb ou kapab, lè yo fè w tounen bèf pou yo tiye w, pou yo rache w, pou yo vann ou? Vyann sa, konbyen kòb li kapab vann? Li pran mwa avèk. Bon, Bondye ap pran mwa avèk ou, Kal. PDG. Mechan. Byen mesye, mesye, m ta swete aprè pou n lage tout sa Kal t ap di konsènan retrèt la. PDG. Nou tèlman pridan nan kesyon retrèt la. Wi. Menm nou menm nou pral manje, m oblije tann nou sot santi m ret nan chanm mwen. Paske nou akonpaye de jèn fi, m pa vle de mesye pou yon moun ki òganize yon retrèt byen avèk medam. Tann jis lè nan fòmasyon an. Jis lè fòmasyon ap fèt la, m desann pou m vin pataje eksperyans mwen avèk jèn fi, jèn gason. Ou pa ka mechan konsa. Ou pa ka detwi m, Kal. Donk, donk, Kal, ou twò piti, ou pa ka detwi m. PDG. Jodi a w pran pòz fou pou regle bagay ou, men mwen menm m ap fou m avè nou tou. PDG. PDG, pou nou kapab e pèmèt moun yo konprann byen klarifikasyon w ap fè a sou pwen administratif, paske moun yo gentan konprann kesyon administratif la, n ap fè yon ti pase nan retrèt la tou kout pou n kapab fèmen entèvyou sa pou maten an. E pou moun yo. Ou menm, Decameroun nan, lè w rive Decameroun nan, ou te rete nan chanm ou, ou pa t al benyen nan lanmè, ou tann lè tout moun fin benyen. Ou? Ou pa benyen ni nan lanmè ni nan pisin. Alo? Wi, ou pa benyen ni nan lanmè ni nan pisin. Pou mwen te kapab rete pou m chache gen respè, yon segonn pou ta. Dakò. Men, e. Se vagabondaj. Lè w rive lakay Dera, e manje ki te fèt yo, kòman manje a te fèt? Yo te, gon moun yo te ba yon manje espesyal, gon moun yo ba yon lòt manje, oubyen gen yon manje komen ki te la pou tout moun? Se te yon bifè, Jòj, etanke CG radyo, w te la. Se te yon bifè ki te fèt, te fè tout moun al retire manje pou yo manje. E ou menm ou konstate l, mwen te yon ti jan ekate m, mwen te yon ti jan chita lwen poutèt kisa, e mwen vle pwoteje jèn medam yo sitou ki ap travay nan radyo Tele Zenith. Mwen toujou kot mwen, menm kay Dera se toujou nan chanm mwen m ye. Lè m pa bò dlo a m nan chanm mwen, nou konstate sa. Lè m pa bò chanm, lè m pa bò chita bò dlo a kote Dera, e lè n al benyen nan so a, nou ka lage tout foto sa yo kote Kal t ap pran anbyans, kè l te kontan, epi l tounen bèf. Li rive lakay li aprè prèske 3 mwa. Jodi a la, li poko transfòme nan pyès la toujou. Bondye gen pou l pale avè w. 102.5 FM, le zénith de la radio. Si w gen yon mo de la fin w ap plase pa rapò avèk sa, piske w te di talè a, si Kal te abòde w sou pwen e kòm PDG radyo a ke l gen pwoblèm sante, gon akonpayman w ta ka ba li. E kòm konklizyon, kisa w ap di PDG Rony Colin? Mwen menm sa m ap di dabò, e m ap di l, premye bagay m ap di, lefètke l kal pou se yon odas, m ap mande sosyete a padon lefètke m pale konsa, se pou la premyè fwa m pale konsa. Paske Kal se yon moun non sèlman l ap travay avèk mwen parapò sa m ap ba li, m ap fè l kado, parapò avèk sa m ap prete l, parapò avèk sa m ap peye l, sa vle di yon pakèt bagay. Paske jodi a la ou pa ka pran moun sa ki yon, ki te sanse yon zanmi pou ou, chak wikenn ou konn la Kal ka pase, Kal te di nou sa. Kal di w li gen yon pwoblèm sik, alò se depi avan w t al kay Dera ou te gentan gen pwoblèm, ou te gen pwoblèm, ou te gentan gen pwoblèm bèf la. Paske depi avan w t al kay Dera, ou te gentan di ke ou gen yon pwoblèm ren, ren w ap fè w mal, ou pa konn si yon pwoblèm ren ou genyen. Fè Dera konsidere kòm sè m, bouyi yon te bay Kal ap bay Kal te. Kal pale ankò de, nou Dera bay, nou bay Kal yon chanm, se di mon responsab kominikasyon m ladann. Jean Junior Celestin ki se DI radyo a, li nan chanm nan, li dòmi a Miray. E Miray te nan chanm nan dòmi avèk Jean Junior Celestin. Te gen 2 kabann nan chanm nan. Ki poukisa bay manti sa yo? Poukisa fè ou menm ou gen pwoblèm sa yo, yo menm yo pa genyen l? E zorye ou di yo pran, zorye a e te pou ou l te ye? Dra ou di yo pran an, dra a e pou ou l te ye? Ou kwè se lakay moun yo ou te ale ou jwenn tout bagay tete founi? Ou mechan Kal. Kal ou mechan. Sa vle di jodi a la ou pa menm gen respè pou lakay Dera, pou lakay madan Dera. E Bianca Dera m prezante m, mwen prezante m eskiz mwen. M prezante w eskiz mwen paske dèfwa ou gen dwa sòti avèk yon moun, ou te gen dwa konnen se moun li ye epi ou twonpe w. M te pran Kal kòm moun. Èske si mwen ba li pwazon, men lè dimanch ou konn ansanm avèk mwen vin fè wikenn, Kal fò w raple w sa yo. Fò w raple w. M pa konn si moun konn ap mennen lakay mwen se madanm ou yo ye vrèman, men fò w raple pou di madanm ou sa, di madanm ou ap pran ap pran ti kal konsyans tou paske m pa kwè madanm ou prale nan menm sans ou prale a. Ou gen pwoblèm sante, voye m ale. Paske mwen menm, lè moun nan fè bagay sa, li bezwen konprann li ka detwi m. Se pa posib. De la radiodiffusion. Li pa ka chwazi pou kòmsi pou l retire m nan sosyete a. Pa di m ap fè politik, nan espas politik. Radiodiffusion. Sa l pa ka dyabolize l djab. E m oblije pale konsa, m di w m mande sosyete a padon, mwen menm lefètke m pale konsa. E m di pou m ta bay, pou m bay Kal, m pa gen pwoblèm bay Kal yon asistans medikal si l al wè doktè, men sepandan 55 mil dola m nan nan semèn nan m ap some l. E m ap site l kòreksyonèl kòm kriminèl. Mèsi bokou. Dakò, dakò, mèsi anpil PDG. Mèsi. Vwala, nou t ap pale avèk PDG radyo Zenith nan, Rony Colin.